Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, tout fanatik PLVI Production yo. Jodi a se yon plezi pou m rejwenn ou ankò e pou m kontinye pale ansanm avèk ou sou motivasyon. E n ap felisite chak fanatik nou yo ki kontinye ap swiv travay la, ap sipòte travay la jan ou kapab. E m ap mande w ke ou kapab kontinye like paj la, pataje l epi kòmante anba videyo yo. Si w gen yon kesyon ou ka poze tou, ou kapab kite l pou nou nan yon kòmantè. Donk sa vrèman enpòtan pou nou. Ou souvan tande y ap pale w de motivasyon, souvan mwen menm, mwen souvan pale w de motivasyon, men kisa motivasyon an ye an swa? Donk jodi a, mwen vini pou m defini tèm motivasyon an pou ou, epi pou mwen di w konbyen tip de motivasyon ki genyen. Donk deja, mwen swete w bon ekout ansanm avèk mwen. Motivasyon, definisyon. Yo di ke motivasyon se tout sa ki poze yon moun a poze yon aksyon. Motivasyon se tout rezon ki pwovoke a poze yon aksyon. Se yon konpozant sikolojik ki gide epi detèmine konduit nou a yon objektif byen espesyal. Donk, konsèp motivasyon an fè referans ak yon ansanm nesesite fizik, sikolojik, sosyal ki oryante nou a atenn yon objektif, oubyen ki oryante sa n ap fè nan vi a. An rezime, nou kapab di motivasyon se rasin ki bay nesans ak tout konpòtman nou yo. Men pafwa pou yon rezon ou yon lòt, nou konn pèdi motivasyon nan kèk sa n ap fè. Sa konn rann nou manke pwodiktif nan vi nou. Selon sa ki pwovoke li, jeneralman nou kapab di genyen 2 tip de motivasyon. Kisa yo ye? Se motivasyon entrensèk e motivasyon ekstrensèk. Motivasyon entrensèk, se lè ou antreprann yon aktivite pou pwòp satisfaksyon pèsonèl ou, paske ou pran plezi nan sa toudabò. Donk, pa gen yon faktè deyò ki akonpanye li. Se yon tip motivasyon ki gen pou wè ak yon otoreyalizasyon oubyen devlopman pèsonèl. E dezyèm tip motivasyon an, ki se motivasyon ekstrensèk, li menm gen pou wè ak tout sa ki soti deyò, ki pouse nou aji nan yon sans ou yon lòt. Pou tip motivasyon sa rive aktive, dwe genyen yon motif sosyal ki kache dèyè li. Yon rekonpans kèlkonk k ap tann li. Yon rekonpans kèlkonk k ap tann moun sa a. Donk, motivasyon ekstrensèk se li menm lè moun nan gide pa yon rekonpans k ap soti deyò ki motive li fè sa l ap fè a. Si m ta pran yon egzanp de motivasyon ekstrensèk, souvan lè m te piti, papa m te konn di m, pitit gason m, ou pral konpoze si ke fè mwayèn 9, m ap achte yon bekàn pou ou. Donk, lè sa a, sa pèmèt ou motive plis, paske w ap travay pou kapab genyen bekàn sa a. Donk, sa vle di, la ou gen yon bagay deyò k ap vin jwenn ou. Donk, sa se yon egzanp pou motivasyon ekstrensèk. Alò, nenpòt tip motivasyon li ta ye a, swa entrensèk ou ekstrensèk, se pa toutan nou jwenn motivasyon nan aktivite n ap fè. Anpil rezon kapab eksplike yon demotivasyon lakay nou. Pou videyo a pa twò long, m ap kanpe la, men trè byento mwen gen pou m pale ansanm avèk nou de 7 fason pou jwenn motivasyon nan tout sa w ap fè. Oubyen m ap kapab ofri w kèk teknik ou kapab anplwaye pou w kapab jwenn motivasyon nan tout sa w ap fè. Donk, mèsi pou ekout ou. Se te zanmi pa w, Placide Schneider, le motivateur du moment, et bon combat dans la vie.